Ey, babe, kòman w ye la? Nah. Sa w ap gade k pran tout atansyon w la jodi a konsa? Monchè, yon movie k ap fè m fè yon move san la wi. Anyways, pandan w ap fè move san ak movie a, m ap vini tande. Kote w ap prale? E pa apèn ou rantre? M ap soti. W ap soti? Kote w prale? Bon, menm rad travay ou pa retire sou menm w ap pati ankò. Ki kesyon unusual w ap mande m la? Se pa de kenn kesyon m ap poze w la, monchè. Ou fenk parèt, m pa t konnen w gen randevou. W ap soti, ki kote w prale? Ok, jis pou enfòmasyon pa w. Premyèman, lè m ap soti m pa gen kenn eksplikasyon pou m ba ou. Dezyèmman, ou konnen jan de kesyon sa yo pa mache nan san m. Mwen menm lè m ap soti m pa toujou di w ki kote m ap prale. Ban m klarifye pou ou, je suis le chef de cette maison. Chef de what? Chef de what? W ap soti yo mande w kote w ap prale, w ap vin di ou chèf de ou chèf mezon. Ki new mwen de what? Ki new mwen de what? W ap soti kote w prale, w ap pale yon pakèt charabia. Anyways, demwazèl, m pa gen kenn eksplikasyon pou m ba w, ok? Fè m wè w kite kay la. Enben tou rete kote w prale an. Pa tounen non. Kote w ap prale ou pa ka di m nan, tou rete la pa tounen. Gade koze m ap pale ak mesye a, li vire do l l al fè wout li. Ok, èske sa fenk pase vre oubyen se nan yon rèv? Nan sans sa, bagay la kòmanse egzajere, yon moun ki gen yon madanm, li pa ka ba l eksplikasyon ki kote l prale, se chèf kay. Bon mezanmi nan kisa m pran la? Mesye a soti, li trete m de demwazèl, enben bagay la kòmanse grav. Ban m al gade movie an, paske m santi si m pa chache yon bagay pou kalme m, pou kalme m la, m ka kraze tout sa k anndan an. Paske an verite sa se yon derèspektan. Hey! Here. I've missed you so much. I promise you, Brooke, I will do whatever it is that I have to do to never hurt you again. I love you. I'm sorry. Okay, that's it. That's all I wanted to say, so you can go ahead now with it. Pou frekansite li sot fè la. Tout li poko vin mande padon konsa m pa bezwen. Jan l pase la, paske se yon frekan mesye sa t ap fè tou, men li konnen kòman pou li vin mande madanm li padon. Tout li poko vini konsa pi desann ti figi l, pi mete flè, pi met diven, m pa bezwen. Rira bien ki rira le dernier. Konsa m bezwen. Se sa. Good job lady. Ti segman sa ke nou sot gade la, se pou atire atansyon tout moun ki gen yon ekspektasyon de mari, madanm oubyen menaj yo baze sou woman ke y ap li, baze sou movie womantik ke y ap gade, baze sou novelas ke yo ap gade. Paske nan moman sa, novelas yo trè, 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 trè popilè nan kominote nou an. Aprann ke aktè sa yo, yo gen moun ki ekri liy pou yo. Yo toujou konnen kisa pou yo di, yo toujou konnen kòman pou yo aji. E nou menm, anpil fwa, n ap atann mari nou, madanm nou, ou menaj nou, menm jan an tou. Si se konsa, w ap gade, w ap pral desi. M swete pa gen youn nan nou k ap tann yon apology novela, paske menm jan ak Henriette, ou ka jwenn ou tann 30, 50, 80 tan, apology sa pa janm fèt jan w ta vle l la. Se sa ki enpòtan, se si moun nan sensè nan sa l ap di an. Paske anpil fwa moun nan ka vin ak flè, li vin ak chanpay, e pou otan li pa mean eskiz ki fè an. Sa vle di si w gade w wè moun nan sensè, m panse se sa ki pi enpòtan.